Jwè m di w la menn. Sa k pase la ki fè w te prese konsa menn? Chalè menn. Tenis lan te cho nan pye m. M te oblije al retire bagay nan pye m. Mesye, m pap ba n manti. Yè m kraze yon foutbòl. E pa ti foutbòl non patnè m. Vè ki lè konsa? Vè sizè yo konsa. Bèl boul! Ou konn tande pale de Neyma? Sa se te Ti Leyo! Yè baz, e mwen k kraze yon foutbòl anba lapli sa menn. Anba lapli a menn. Men vèsyon pa misye a. Misye ba w manti pa l la kounya. Chak fwa m pale yon bagay misye bay pa l. Pa fè sa monchè. Bon konnen m konn jwe foutbòl. Pa fè sa ti gason. Bagay malè nèt nèt wi. Ou wè nan peyi m zanmi. Te gen yon ekip yo te rele Lè pa bon. Se mwen ki te kapitèn Lè pa bon. Tande non ekip, Lè pa bon. Ou deja wè kapitèn sa pa bon monchè. N ap fè diskisyon yon bagay ki pa menm rapòte nan anyen menm. Gad non lè guerrier, gad Jeffly pou wè. Oh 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 shit! Oh! Yo, sa k pase? M pa di w kite bouda Daphney an repo, hein? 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 M pa di w kite bouda Daphney an repo, hein? Hein? Sa k gen, hein? Reponn mwen non. Kisa m fè w? M pa fè w anyen. Bon, ki kaka w ap pale la? Poukisa? Se kaka w fini non menn. Sa m fè w menn? Pa pran sa avè l. M pa t pale w ti kaka. M pa di w pa regrèt. Oh, sa k pase la a?